Mwen ta renmen zanmi Bondye. Mwen ta renmen genyen, kon lòt la di, mwen ta renmen posede lafwa Abraram lan, obeyisans Noye a, entegrite Jòb la, fidelite Jozèf la, imilite David la, sajès Salomon an. Mwen ta renmen posede doub pòsyon Elize a, konsekrasyon Jeremi an, dispozisyon Ezayi a, zèl Pòl la, vizyon Jan an. Ansòm, mwen ta renmen zanmi Bondye. Zanmi Bondye, se pa fè bèl solo, ni preche bèl mesaj teyorik, men se kisa m bay nan lavi pratik. Zanmi Bondye, se pa rakonte jan m te sanktifye ayè, men se ki konsekrasyon m jodi a san fè djòlè. Zanmi Bondye, se pa vin legliz bèl epi edifye pou yon moman, men se yon konsekrasyon tout tan. Zanmi yon moun, se fè sa ki fè moun lan plezi, evite sa l pa vle. Zanmi Bondye, se pèdi fèy pou li nan yon lavi adorasyon ak sentete. A wi, mwen ta renmen zanmi Bondye. Zanmi Bondye, se lè m toujou ranpli ak Sentespri. E ranpli, se pa lè m ap pale an lang, fè mirak ak pwofesi. Sa yo ka rive lè m ranpli. Men se sèlman senp don yo ye. Dayè, movèzespri konn fè moun fè sa yo tou. Men pi gran ak pi bèl prèv ranpli ak Sentespri a, se lè m ap pote fwi Lespri Sen an, ki se lanmou. Zanmi Bondye, se lè m pwòp, lè m pa bay movèz odè nan nen l. O, mwen ta renmen zanmi Bondye, pou m depouye m de rad sal ke peche, lachè, lemonn, ledyab mete sou mwen. Mwen ta renmen antre anba douch san de Jezi, benyen ak savon repantans, chanpou padon ak sèvyèt gras Bondye. Mwen ta renmen bwose ak pat lapriyè, ak bwòs adorasyon. Netwaye zòrèy mwen ak aplikatè pawòl Bondye. Mwen ta renmen abiye ak rad Sentespri, sentiwon verite ak soulye pèseverans. Fòk mwen ta pase yon ti deyodoran imilite e flite yon ti pafen sentete. Se lè sa a mwen t ap di tout bon mwen se yon zanmi Bondye. Long preserved for.